Bonjou, bonjou, bonjou tout sipè branche e Chans Pou Enfo. Mwen di nou gran mèsi paske nou toujou konn sipòte chanèl sa, nou te toujou la pou nou kore l. Men nou te pran yon bon ti poz, nou sa fè lontan ke nou te pran yon bon ti poz, poukisa paske nou t ap panse kòman pou nou ta pote yon bon travay pou ou paske nou ta fè yon seri de aranjman la tou. E kounye a la mwen nesesè jis pou m ka pote enfòmasyon pou tout fanatik yo, paske sitou jan bagay yo ye atravè lemond la, espesyalman an Ayiti, mwen wè l nesesè jis pou m kapab pote enfòmasyon pou nou. Se rezon sa k fè m te pran yon bon ti tan poz, men kounye a la nou retounen pou pi bèl, pou pi bon travay toujou, paske nou menm nan Chans Pa Enfo, se sa ke nou fè, nou toujou la pou nou kapab kenbe piblik nou sere sere, men m ap mande nou menm tou jis pou nou kapab fè n resanti sa ke n pa renmen, jan ke n konn abitye fè l, paske san nou menm mwen p ap kapab rive nil pa, paske se nou menm ki pral di n sa ke ou pa renmen, sa ke ou ta renmen tou. Se konsa, e m panse konsa n kapab pote bon jan enfòmasyon pou nou, sitou peyi pa nou an Ayiti dènye tan la ki fin kraze. M panse Chans Pa Enfo li menm l ap pot tout ti detay yo pou ou paske li menm se travay pa l sa. Li angaje l la pou l kapab pote enfòmasyon pou ou, men li pa pral pwodui enfòmasyon, se senpleman l ap pral pran enfòmasyon yo jis pou l kapab fè w jwenn yo jan ke yo ye nan tan reyèl. Sa vle di nou menm, devwa pa nou la, se pral ekri, di sa ke n pa renmen e sa ke n renmen de Chans Pa w Enfo. Mèsi, mèsi. Chans Pa w Enfo la pou sèvi w.